mikwo, m ba yo yon defi. Biznis sa m gen la, si chen mechan, kòm premyè pitit mwen, gen 1 dola la, m pran yon kòd m pann tèt mwen. Mwen menm, m se yon nèg ki fè 18 an, ant m fè 8, 9 an Ozetazini, egzil, plis m fè de 10 an a 11 an ap vwayaje. M pa voye kòb mwen jete, m sanble kòb mwen, mwen fè sa m gen pou m fè avèk zanmi mwen genyen. Si nèg yo gen yon kont a chen mechan, mesye lapolis yo, tout nèg nan lapolis yo, tout nèg ki te konn antre al pran kòb nan men chen mechan al manje andedan an. Lè n te konn ap manje andedan, m te konn wè nou, èske n te janm wè m nan reyinyon? M pa t janm nan reyinyon avè nou. Se nou menm, si n vin vire nou gen kont a chen mechan, nou pa ka vin kraze biznis mwen. Biznis sa e biznis mwen m fè ak kòb mwen, ak kòb pitit mwen, ak kòb zanmi m ki apiye mwen m fè biznis mwen. Si n bezwen kraze, al kraze kay chen mechan, nou konn kot chen mechan rete tout nèg yo. Nou tout sa chen mechan te ye, nou konn kote l rete andedan. Poukisa n pa antre andedan al kraze sa l genyen andedan? Ke e biznis mwen n vin kraze? Mesye, nou ta ye pou lèzenkredil, pa sa n genyen. Sa n genyen an, paske se nou menm ki konn kisa nou genyen avèk chen mechan, mwen m konn nou tout. Akany, lè w vin fè yon misyon, yo voye w vin fè yon misyon, sou mwen w vin fè misyon an. Lè w te konn ap antre andedan al pran kòb nan men chen mechan, m pa t konn wè w, ou pa rekonèt mwen. Ou janm wè m nan, tout nèg lapolis andedan yo, tout nèg lapolis ki konn andedan, èske nou pa toujou wè m? Nou janm wè m nan kolaborasyon? M pa janm kolaborasyon avèk nèg a zam. Papa fè pitit, li pa fè santiman. Sa se mwen menm m ap viv nan yon popilasyon. M gen yon popilasyon pou m pwoteje, lè fini pou m pwoteje tèt mwen. M ap ba w, ou menm k ap fè entèvyou sa avè m. Paske nan menm lapolis sa yo vin kraze sa la. Lè chyen a Viv Ansanm pral kraze Damyen, mwen menm mwen gen temwen, epi m gen temwen, m gen polisye ki la, ki nan bim nan. M pa bezwen lonmen non kounya. M te kanpe devan chyen an, m di chyen an, depi 79 m ap travay Damyen, ou pa ka kraze Damyen. Chyen an te reponn mwen devan polisye. E fò yo gen kran wi. Chyen an te reponn mwen, papa, al chèche kote w kouche, paske si m pa kraze Damyen, Viv Ansanm ap kraze, si m pa kraze Damyen, m ka kraze tout popilasyon an. M pa gen lechwa. Si w wè m ap fè yon bagay, etire kò m, m pa gen lechwa. Mwen m pa t nan afè de zam, m pa t nan dechoukaye. Depi jou yo fin kraze Damyen, menm chèk mwen yo koupe m, m pa benyen chèk. Kote w wè m kanpe la, m depanse tout kòb mwen avèk zanmi m mwen fè la, nèg yo vin kraze l. Kilès? Èske e nèg gang yo ki fè pòs PA ye? Mesye, atansyon, m toujou ap di nou sa. Lè polisye yo pran 40 machin yo met anba a, yo travèse la, 40 machin a 10 000 dola, pou konbyen kòb li ye? 400 000 dola. Lè w detire 400 000 dola pa jou, pa semèn, nan men yon nèg ki polisye k ap fè l, kòb li p ap touche menm nan 10 an nan polis la, kisa pou l fè? L ap vin chimè, l ap kraze, l ap kraze tout moun. Anben, kounye a, lè nèg gang yo vin pran pòs peyay nan men nèg polisye yo, kounye a yo bezwen tiye chyen an? Chyen an te nan dechoukay? M ap ba w yon bagay ki pase la kounye a. M gen akany avèk chèf.